kot polisye yo, m retounen ankò, fanmi yo petèt, fanmi yo a sonje yo. E, lapolis bliye yo. M pa di w gen 2 polisye la m ap pase sou ekran la. Stevenson avèk lòt la, Lafon. Enstitisyon pa janm konnen si yo te tonbe non. Yo pa janm pale de yo non. Youn nèg Jenèf yo pran, yo antre nan fou avè l, yo boule l. Lòt la nèg 5 segond pran l, yo al nan vilaj avè l. Yo pa janm pale de li non. Jèn polisye, nèg saj. Bon, nèg yo pa janm konnen. Bon, wè, Frantz Elbé pa konprann. Gen plent. Lè gen gouvènman, yo ap nèg sa yo pa anba kòd wi. Oh! Lè gen gouvènman serye, ke l te Ariel Henry, l te Frantz Elbé, yo ap arete yo wi. Pou krim kont limanite wi. Mesye, pou kantite moun sa tonbe sou smat la Frantz Elbé, ou pa wont? Sa pa di w anyen Frantz Elbé? Oh! M sezi pi rèd. Kounye a si w gen pwoblèm atake Vitelòm. Tande byen, atake. Voye manda bay Vitelòm. Voye manda bay Vitelòm se li k asosye w nan gang avè l. Voye manda bay Vitelòm. Epi di li w ap rele l lajistis. E pa mwen pou wa bagay ap pale fransè bagay. Se fransè w ap pale la. Ban m wè, ban m. Tounen l ankò Ti John. Tounen l ankò. Tounen l ankò Ti John. Chita avèk direktè aktyèl la, se fè pati de manm. Kiyès? W ap pale direktè aktyèl ki pati? Directeur de la police. Sa vle di Frantz Elbé. Fè pati de lekip. Sa vle di Frantz Elbé. Frantz Elbé. Ok, sa fè 3. Fè pati de lekip. Ok. Nou chita avèk le premye minis avan ke l te kote l ye a. E koute byen, sa vle di ou pa sa, Ariel Henry w ap pale la? Tout moun nèt sa yo chita ansanm avè nou Ariel Henry kiyès ki akouche l se lanmò Jovenel ki akouche Ariel. Ok reprann non sa pou nasyon an kap tande w paske Vitelhomme wap pale la verite. Notre premier ministre, notre premier ministre, notre représentant, le chef du CSPN. Ariel Henry. E nou chita avèk le ministre de la planification. Sa vle di Ricard Pierre. Ricard Pierre. Trè byen. Pa gen pwoblèm. M pa t avè nou mesye. Lè n t ap chita m pa t la, m pa t nan reyinyon. Kounye a, si chèf gang nan ap bay manti sou ou mèt la kale je w. Rele chèf gang nan tribinal, men rive bon m pa dayè ou pa ka atake l. On chèf gang pou ta rele lajistis mèt la ou p ap rele l, ou p ap rele l, ou pa ka atake l. Ou konprann sa m di w? De gen lè dè demen fò m retounen nan achiv mwen. Pase operasyon ap mennen, Vitelòm bay on gwo presyon, misye sòt on voice, pale anpil etsetera, misye menase pou mete voice deyò, operasyon kanpe. Ah monchè, e bon ou pèdi fren wi la Frantz Elbé. Men on polisye k atè a la li di w, bon nou ka bezwen touye l pou sa wi, men se yon verite l bay e pa mwen. Tande polisye a sa l di. Salye tout moun ki nan gwoup la, tout tchoul yo, tout nèg kap rikòde bagay nou yo, pou yo pibliye yo, pou voye ba manman a papa yo. Banm di nou yon bagay. Èske ki jan n santi nou? Nou pa santi nou wont? Banm di nou yon bagay, mesye dam wo eta majò nan lapolis yo, wè. Si popilasyon an di nou gen enterè nou nan ensekirite a, nou pa gen anyen pou n vin pale la tou non. E pa tann dat, tanzantan gon reyinyon k ap fèt. Chak lè nou detèmine pou nou fè yon entèvansyon nan vilaj, men kounye a la nou bay Izo ap pale, menm lè se yon pale perèz l ap fè, se bagay blòf li ye. Popilasyon m ap tou di nou se blòf. Misye ap jwe sou sikoloji nou yon fason pou nou kanpe batay la. Bwa kale, nou toujou kontinye ladan l. E m ap di nou tou, swè si nou wè pa gon entèvansyon miskle ki fèt, oke, se nèg wo eta majò yo. Ansanm avèk gouvènman an, m tou di sa. Paske se ou menm ki la, ki pou bay lòd. Ok, fè moun rete nan yon cha, pran bòt san, ap pran sant bòt santi, pran chalè. Ou wè sa m di nou an? Kounye a m gen enpresyon y ap pran presyon nan men moun, y ap fè, m tande gen ti reyinyon, kèlke moun nou reyini ansanm epi pou n bese. Popilasyon an gade, toujou mobilize. Mobilize, bwa kale l ye. Ok, lapolis la vrèman, wo eta majò lapolis la pa vle travay pou nou, men m di sa klè, nou mèt fout revoke m. Ok, nou mèt fout revoke m, m al manje pen a zaboka. Dayè depi n lage pen a zaboka m ap manje. Nou tande? Wo eta majò lapolis la, se moun sa yo ak tout gouvènman an ki enpeche lapolis la travay, wo eta majò yo. Chak lè gon entèvansyon k ap fèt toujou gon repliye, toujou gon antre nan baz, toujou gon dènye taktik k ap fèt, toujou gon sesi, toujou gon sela. Mesye polisye, konbatan m yo, ti mesye swat yo, fè anpil atansyon. Ok? Nou fè anpil atansyon. Ou wè, si nèg sa yo gen volonte, ok, si nèg sa yo gen volonte, e te gen volonte, nou t ap kòmanse goumen, nou t ap kòmanse jwenn rezilta a. E batay ki fèt la, e pa nou ki kòmanse fè l, se pèp la. Ok? Se pèp la ki riske kò l, ki kòmanse ap degaje l. E nou menm nou pa gon bagay nou fè vrèman. Nou pa jwenn lòd e nou ka travay. Nou ka goumen. Ou wè sa m di nou, n ka goumen. Al pot tèt nou ale, wè la, si n pot tèt nou ale, yo p ap voye ba kòb ba nou. M ti di nou sa. Pa di m pa t pale, yo p ap voye ba kòb ba nou. Pase nèg sa yo pa gen volonte granmoun. Yo reyini nan ti kwen gen la pran presyon nan men moun. Pran presyon nan men moun, m tande yo te nan reyinyon. Reyinyon pou fè kisa? Nou fout gen minisyon, nou gen tout bagay. Lontan nou t ap peye pou minisyon, nou ka goumen, nou konn sa k nan men nou. Ann kòmanse? Ann kite nèg ap pale vin afebli. Nou pa santi nou wont? Ou konprann? Pou yon ti vòlè ap trete nou bann fatra epi nou kanpe la n ap bagay. Pa gen pwoblèm. Non yo pa wont. A wè Frantz Elbe pa wont kounye a lap fè wont sèvi kòlè. Li pa wont. Frantz Elbe, e polisye w kap pale w a pase se polisye w yo se Vitelòm e zanman w. Se li menm kap pale li di ke li konn chita ak ou. M pat konnen mwen m pat la. M pa konnen. Mande yo. Ou konprann sa m di w. Mwen m pa take nou se li menm ki di li konn chita ak ou. M pa konnen mèt la. Ou konprann sa m di w. Sa di ke Kounye la papa, se Vitelòm pou atake wi. Atake Vite, ou konprann, mande misye ke, misye di li konn chita avèw, chita avèk ou konprann sa m di w, achiv yo la. Ou konprann sa m di w, kout polisye yo di yo gen volonte se ou yo pa ki pa bay lòd. Se sa bagay lan ye. Se pa vyolans ke n ap pwoche, preche, pwone vyolans. Y ap fè vyolans sou nou depi plizyè ane. Jodi a nou bouke e nou revolte. Sa k ap pase Ayiti a la se yon santiman de revolt. Ou tande sa Frantz Elbé, yo rele sa sentiment de révolte. Nous sommes fatigués. We are so exhausted. We just need a break. Do you understand? Ou konprann sa? Nou bezwen yon poz. E sa n bezwen, brother. E pa grav, se pa anyen. Sa a di ke ou pral di m non, nou pa fòme pou sa, men bandi yo fòme pou sa yo menm. Lapolis pa fòme pou konbat bandi, men bandi yo fòme pou konbat lapolis. Ede m konprann pati sa. Pran sa fè tiktok avè l, poze kesyon an. Ok, yo di ke lapolis pa fòme pou atake bandi. Alòske bandi yo menm yo fòme pou atake lapolis. Polisye ap kouri kite kay yo. Mande konbyen poli, Frantz Elbé, mande konbyen polisye te gen kay Onavil ki kouri kite l. Mande konbyen polisye te rete Laplèn ki kouri kite kay yo al kache lòt kote. Si yo pa gentan touye yo. Mande yo. Ou pa konn pati sa. Sa vle di ke polisye pa fòme pou atake bandi, men bandi fòme pou atake lapolis. Pa gen pwoblèm.